Garrafa de café térmica, mezanmi, moun santi bon m yo, jodi a la m pral montre nou yon pwodui resan w ap jwenn nan TikTok Shop la, m ap kite link lan pou ou la. Yon pwodui ki, nou konn sa k rele kafetyè a, guys. Pa bò isi yo di w garrafa de café, sa se térmica. Sa se yon pwodui k ap kenbe kafe w cho. Epi sa k bèl la, guys, m pral montre nou kòman l ap ede w kontwole Kòman l ap ede w kontwole kafe w la pou w wè nan ki degre kafe a ye. Men pwodui bagay santi bon an, bagay move a. Nou wè li? La w annik bay yon ti tèk a dwèt ou konsa la, w ap kapab wè a ki degre kafe w ye. Nou wè li? La l avèk 80 pousan jiskaprezan la. Sa vle di a chak degre kafe a ye, w ap kapab gen kontwòl a ki degre kafe w ye zanmi m. Avèk yon ti pay monnen, w ap kapab retire yon garrafa térmica konsa la, pou kapab mete kafe w zanmi m, bagay moun santi bon, ok. M pral montre nou la, ta sanble l tou vin avèk kafe. Ta, e pa vre non, m ap trip mezanmi, m ap trip mezanmi. Ann se wè la, annik fè ti dwèt ou konsa la, men la, annik chak lè w bezwen wè a ki degre kafe a ye, nou wè li, annik teke dwèt ou, pou pandan jounen an, ou apre sa, kafe sa fèt depi granm maten, ok, ban m montre nou. La, w annik pran to a konsa la, wè, peze ti dwèt ou konsa la. Èske nou wè? Djaz la cho! 80 degre jiskaprezan la, èske nou wè? La 80 degre la, nou wè? 80 degre. Mezanmi, mezanmi, kafe a boule bouch mwen, mezanmi. Kafe a tèlman cho. Garrafa térmica, guys. Garrafa térmica de café. Meu pai do céu. Mezanmi, kisa w ap tann pou vin pran ti garrafa térmica konsa la? Pou pran garrafa térmica pa w la? Pou k ap mennen men djaz la. Materyèl la santi bon, li klere. Avèk yon ti pay monnen, m ap kite link lan la pou ou zanmi m. Paske m di nou nan videyo m, se pwodui santi bon, se bagay ki bon TikTok Shop ap lage yo. Se yo m pote pou nou sèlman, ok? Pran pa w la kounya pou ka boule bouch ou.